Hello guys, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Babosèl Teknoloji. Ok, byenveni nan nouvèl tutorial sa, kote ke nou pral di w poukisa k fè w ta bezwen gen WhatsApp Business sou telefòn ou. Donk, m pa konn kisa w ye. Donk, si w se yon pwofesyonèl, kèlkeswa moun ou ye an, depi ke ou gen biznis, ou gen bagay ki kapab fè lajan, donk ou gen bagay ki domèn ou nan yon domèn ki gen lajan ladan l, donk ou dwe itilize WhatsApp Business, ou dwe gen WhatsApp Business sou telefòn ou. Nou pral di w la kisa ki koz pou ta genyen WhatsApp Business sou telefòn ou, kèlkeswa sa w ap fè an, paske WhatsApp Business lan li vrèman enpòtan, li vrèman enteresan. Donk nou pral ba ou kisa k fè ou ta bezwen genyen WhatsApp Business sou telefòn ou. Egzakteman se sa ke nou pral di w la. Donk ann ale. Depi ou fin rive sou Google, ou fin tape Babosèl Teknoloji, ou jwenn nou, tonbe sou chanèl la, ebyen se li menm menm. Donk e vini, ebyen lè w fin vini, e abòne ansanm avèk chanèl lan pou yon fason pou pa rate pyès videyo, e klike sou ti klòch de notifikasyon, mete l sou tout oubyen all pou pa rate pyès videyo ki n ap lage yo, swa sou teknoloji oubyen sou reparasyon dekodaj telefòn selilè. Donk premyèman, sa ke m ap di ou, donk WhatsApp Business lan li genyen sa yo rele mesaj. Lè m pale de mesaj, donk premyèman sa se sa ke m di w lan, mesaj lan, mesaj sa se yon mesaj ki otomatik. Donk ou kapab voye bay kèlkeswa moun ki fèk vini, ki fèk ekri w, oubyen yon moun ki te zanmi w deja, ou te konn ekri moun nan, men moun nan genyen 14 jou depi moun nan pa ekri w, donk ou gen yon mesaj otomatik ou kapab kite pou moun nan avèk nouvo pwodui ki gen, si se yon kliyan ke ou ye. Donk m pa konn kèlkeswa ke ou ye, m te gentan t ap pale de si se yon, nou pa fè videyo twò long, si se yon moun ki pwofesyonèl, donk w ap kapab kite yon mesaj san ke ou p ap bezwen ekri moun nan, san ke ou p ap bezwen an liy, donk mesaj lan prale jwenn moun nan otomatikman. Donk yon mesaj ke moun nan ap resevwa li menm. Donk de ki nouvo pwodui ke ou gen. N ap pale de sa ansanm avè w, nou pral montre w kòman pou mete mesaj lan. Donk genyen sa ki rele katalòg. Katalòg. Ou kapab kreye yon katalòg. Katalòg lan se kreye pwodui ke ou genyen yo. Donk sa se tout bagay. Donk li genyen adrès ladan li. Mete ki kote biznis ou an li menm li ye. Apre sa, kategori, kategori, nan ki kategori biznis ou an ye. Èske se yon, m pa konnen, sit entènèt, m pa konnen, èske ou vann pwodui, shop, bagay sa yo, èske, bon, m pa konnen kèlkeswa kategori ke biznis ou an ye, kèlkeswa kategori ke li ye. Donk, li gen bagay sa yo la, nou kapab mete li. Donk, email ou. Ou kapab mete email ou, email ou kote moun kapab kontakte ou. Donk sa se tout bagay sa yo. Genyen kat lan, kat Google Maps lan, antre parantèz m ka met sa, Maps, kòmsi ou kapab mete, ou kapab mete pou moun lokalize ou ki kote ou ye. Donk ou kapab kreye lyen. Donk sa se lyen, antre parantèz nou kapab mete pwodui. Donk sa vle di tout pwodui ke ou genyen yo. Donk n ap wè sa ansanm avè mwen, pase m ap montre nou sa nèt. Lyen pwodui kote m mete yo, donk moun nan vle klike sou li, l ale l klike sou li, l tou wè ki pri an, san ke m p ap bezwen al di moun nan men ki pri pwodui an vann. Donk sa vle di tout sa yo, m gentan di nou yon pakèt bagay la, le pèp. Donk enteresan. Donk m gentan fè nou de mesaj, mesaj kòmsi ou kapab mete yon mesaj an absans, konsa ou kapab mete yon mesaj dakèy tou. Donk plizyè moun ki ekri m sou WhatsApp deja, yo wè. Donk ou kapab kreye katalòg, m te di sa, mete adrès ou, kategori biznis ou an, ki biznis li ye, san ke moun p ap bezwen konnen ki pwodui ou vann, men ou gentan kreye l, ou fè sa. Donk email ou kote moun nan kapab wè li, so, eskize. Apre sa, m pale de kat lan, ki se Google Maps lan, kote ke ou kapab konfigire l ladan l, epi ou kapab mete lyen, lyen pwodui yo, mete kantite kòb yo vann nan. Donk, tout sa yo, e gen lòt toujou, mezanmi. Donk, se pou rezon sa k fè m di w, men poukisa k fè ou ta dwe itilize WhatsApp Business paske si w se yon moun ki gen biznis, donk ou gen biznis telefòn, ou ranje telefòn, ou dekode telefòn, ou se yon teknisyen, donk ou sipoze gen WhatsApp Business sou telefòn ou. Donk kèlkeswa sa w ye an, depi se bagay ki kapab fè lajan, se biznisman ou ye, ebyen ou bezwen gen WhatsApp GB. Donk le pèp, se tout bagay sa yo ansanm ke m t ap moutre nou la. Donk gen m pa gentan moutre nou, men n ap wè swit yo, m pral ba nou tout teknik yo nèt, kòman pou n kreye yo, kòman pou n fè yo. Donk le pèp, mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl lan, peze ti klòch de notifikasyon, mete l sou tout oubyen all, yon fason pou pa rate pyès videyo ke n ap lage swa sou teknoloji oubyen sou reparasyon dekodaj telefòn selilè, epi kòmante videyo an, like videyo an, epi pataje l ansanm avèk zanmi w. Bye bye, a la.